Bonjou ou bonswa tout moun, sa depan de lè moman ou pral gade videyo sa. E fò n pa bliye, jodi a, gen anpil bagay k ap pase nan aktyalite a. Ebyen, nou pote kèk pwen pou nou. Mezanmi, fò n tande sa. E nou gen komisè Muscadin ki soti nan silans li. Men malgre tou, nou gen Bob C ki kritike misye anpil. Men Bob C, fò n di w byen Bob C, paske lè dyaspora yo sot Etazini, lè dyaspora yo sot Etazini, pou yo pase Matisan, se pou pase avè yo fè kòb. Sa vle di si Muscadin tiye tout bandi yo, ou p ap ka fè kòb. Ok? Sa se gran pwen nou pral pale sou yo. Epi avan nou kòmanse pale, n ap salye tout moun ki Brezil, Chili, Repiblik Dominikèn, Matinik, Gwadloup, Lagiyàn, Lafrans e Le Meksik. E n ap salye tout moun sa yo nèt k ap koute nou la, ki se fanatik Jèn Resan Pwod. Jèn Resan Pwod vin pale nou de tout bagay sa yo. Men mezanmi, avan n ale pi lwen, n ap mande moun k ap gade, tande videyo sa a, lè w fin gade, ban m yon ti like e pataje videyo a. Paske nou bezwen rive pi lwen. Nou bezwen fè vwa nou ale byen, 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 byen lwen. Men pou n fè sa, se avèk ou pou n fè l. Fòk ou ka ede nou avanse avè l. E fòk nou ka mete men nan pat la. Fòk nou ka fè tout lè bagay. Ebyen mezanmi, mwen p ap pale plis. E m ap envite nou koute sou chanèl la avèk Bob C. Kòman l te pale avèk nou. Monsieur le commissaire, l'indiscrétion est une imprudence. Nou pa nan peryòd peine de mort. E mwen menm m ap batay pou le retour triomphal de la peine de mort en Haïti. La peine de mort est biblique. Nou pral nan Jenèz, n ap wè sa. Œil pour œil, dent pour dent. La loi du talion. La Bible, le livre des livres, li di gen de zak on moun komèt, fòk li viktim de pwòp zak la. E sa k jistis. Men kòm etan done ke yo aboli la peine de mort, e gen de aventuriers du droit, des hommes ki wè pi lwen, ki ap vini avèk des thèses, des arguments pou kore le retour de la peine de mort. En attendant, ann pa fè demagoji. M ba w konsèy lan kòm on frè. Gen moun l ap felisite w, bat bravo, men l pa konn ki danje sa w fè a ka genyen sou fanmi w. E non sèlman fanmi w, sou moun nan kominote a ki se Miragwàn. Paske lè nou lage videyo sa a, san fwa ni lwa ki gade l yo, yo pale. Yo pa pè pou yo fè yon revanch, nenpòt machin Miragwàn k ap pase nan zòn nan, epi yo moutre w, epi podyab moun sa yo se dè inosan. E kisa k fè sa? Nou tande? Èske nou tande? Sa vle di Bob C ap pale nèg yo kijan pou yo fè pou yo tire revanj. E? Men Bob C n ap di w byen, nou menm jèn k ap viv ann Ayiti, jan w panse bagay yo p ap janm rete konsa. Jan ou kwè bagay yo, yo p ap janm fèt konsa. Dayè, nou gen yon peyi ki pa gen prezidan, nou gen yon peyi ki pa gen anyen k ap dirije ladan. Monsieur le commissaire, l'indiscrétion est une imprudence. Nou pa nan peryòd peine de mort. E mwen menm m ap batay pou le retour triomphal de la peine de mort en Haïti. La peine de mort est biblique. Nou pral nan Jenèz, n ap wè sa. Œil pour œil, dent pour dent. La loi du talion. La Bible, le livre des livres, li di gen de zak on moun komèt, fòk li viktim de pwòp zak la. E sa k jistis. Men kòm etan done ke yo aboli la peine de mort, e gen de aventuriers du droit, des hommes ki wè pi lwen, ki ap vini avèk des thèses, des arguments pou kore le retour de la peine de mort. En attendant, ann pa fè demagoji. M ba w konsèy lan kòm on. Bon, ok, ki konsèy Bob se ka bay nan peyi? Si lè moun nan pa pase Matisan l bon pou ou. Mwen menm m kritike Bob se. E se sa k fè koulye a la, nou tout, wi, sa k fè nou tout n ap pase mizè. Pase gon seri de nèg ki pa gen konsyans. Gon seri de manman ki pa gen konsyans. E si nou te gen konsyans, mesye, se pa konsa peyi a t ap ye. Se pa lè peyi a konsa l pi bon pou nou. Se lè peyi a devlope, se lè sa li bon pou tout moun. Se pa pou tout tan pou ap leve, pou ap lonje men bay. Pou yo kab di, ah, ou bon moun, men se sa bon moun, se sa. Non. Ok? M te vle fè nou koute deklarasyon Bob C a. Se premye moun ki fè deklarasyon sa ki koz yo te vin rele komisè a pou l prezante le 6. Alò se rimè. Ou konprann? Komisè a li menm, li pale. Donk menm si komisè a pale, nou menm, nou aksepte, nou aksepte avèk tout sa komisè a di a. E komisè a li menm, li reponn, li reponn Izo. Wè? Li reponn Izo. Ann tande. Li frape konsiy de batay jou de nwi kont tout nèg ki gen zam nan men yo ki vini nan jiridiksyon. Askiyat avèk ti mesye ki swadizan di yo soti Matisan, Gran Ravin ki gen zam nan men yo ki te konn ap teworize e tiye yon popilasyon e nou di yo e n ap toujou di yo Nip lan ap rete yon simityè pou yo. Ke yo vle l, ke yo pa vle l, tout otan ke m la kòm komisè gouvènman, m pap fè bak, m ap kontinye kwape nèg yo jou e nwi, sof ke popilasyon an gen dwa pa tande yo k ap di dènye mo yo. Men fè m konfyans, mwen menm, kanta mwen menm, ekip pa m nan, ekip lapolis SDPJ, fè m konfyans, ap kontinye mache sou nèg yo a gran pa. Dakò, nou konnen ke gen yon seri de gwo bandi. Nou konn sa k genyen? Bon, si nou gen 5 nèg konsa ann Ayiti, tout bagay frèt wi. Nou bezwen 5 nèg konsa. Ou konprann? Nou bezwen 5 nèg konsa nan 5 depatman. Epi gang, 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 nou fin a tout gang. E? Mwen menm jodi a videyo pa m nan, m te anvi fè nou tande kisa Bob se di. E m te anvi fè nou tande tou kòman komisè gouvènman t ap reponn kesyon nèg yo Ayiti. Paske peyi a, li pa ka fèt konsa. Peyi a pa ka rete jan li ye a. Ariel Henry ap kraze peyi a, se vre. E se pa sèl li k kraze peyi a. Nenel Cassy. Hein? André Michel. E m p ap ba nou manti, mesye, nou mèt fè sa nou vle. Lè nou mouri, se la n ap mouri. Lè pou nou mouri, se la n ap mouri. Ann tande e komisè a. Ann tande komisè a. E, ok. Ok, bon, nou deja tande l deja. Donk li pa gen anyen de plis. Li di senpleman, li mande anpil pasyans epi konsyans. Jodi a videyo sa a, m pa vin pale de politik ladan. M vin pale de yon bon travay yon nèg ap fè nan depatman, ke nèg yo yo menm yo derefize ba nèg la bakòp pou l fè travay la. E? Yo derefize ba nèg la bakòp pou l fè travay la. Alò peyi a li menm, si se sa nèg yo bezwen fè, si se Izo n ap bay peyi a, ann bay Izo peyi a nou fini. Kòm Izo mande, Izo mande nou pou nou, Izo mande nou, di konsa ke depi l pase Fontamara, depi nou tiye yon moun nan zòn nan, li ka fè 30 mò. Men mezanmi leta, si nou pè Izo nou menm, men nou tout pa ka leve pou nou pè Izo yon sèl kou. E, alò, m p ap rive pi lwen avèk videyo a. M te vle fè nou tande sa yo. Pou lè travay la fèt, Fòk nou bat bravo pou Muscadin. E nou menm fò nou mande tou pou nèg yo pa revoke Muscadin. E si nèg yo ta revoke Muscadin, fò nou ta fè tou fè revolisyon an. Bon, se sa m te vin di nou. Mwen di nou mèsi paske ou pral swiv gade videyo sa a. E pou w al pataje l tou pou lòt moun ka wè l. Pou lòt moun ka konn kisa k ap pase anndan peyi a. E mèsi, mèsi. Babay, n ap wè pou yon lòt videyo.